Bonjou tout moun, bonjou timoun, bonjou granmoun. Mwen kontan anpil pou m akeyi nou nan lekòl toupatou. Non pa mwen se Madam Franck Paul, se mwen menm ki pwofesè nou, k ap travay avèk nou toulejou, e m fè tout efò m pou m travay byen. M konte sou nou pou nou fè menm bagay la. Tout moun fò n toujou pare pou n travay, mete materyèl nou, mete tout afè nou an kondisyon, epi travay seryezman. Men pou nou reyisi, fò nou anvi vin fò, fò nou anvi konn li, fò nou anvi konn ekri. Ebyen m konte sou nou. Ke nou timoun, ke nou granmoun, ke nou jèn moun, kèlkeswa kote nou ye, ke nou lavil, ke nou andeyò, pou tout moun travay seryezman pou yo konn reflechi, pou yo konn panse, pou yo tounen de sitwayen itil, e konsa se nou menm k ap kòmanse pou nou fè de lekòl toupatou a yon gran siksè ann Ayiti. Avan nou kòmanse, nou pral lapriyè pou Bondye kapab beni travay sa a. Donk nou pral mete nou an pozisyon de priyè, n ap bese tèt nou, n ap jwenn men nou, epi n ap lapriyè pou kont nou nan kè nou, jan nou abitye fè l lè n al legliz. Kounye a, an bon sitwayen peyi Dayiti, nou pral salye drapo nou. N a pral kanpe byen dwat pandan n ap koute im nasyonal nou. Bonjou tout moun ki pral travay avèk mwen. Pran tout zouti nou, tout materyèl nou bezwen pou nou travay, nou pral mete nou toutswit alèv. Nou pral kòmanse pa le langaj. M ap kòmanse pa fè yon ti konvèsasyon avèk nou, yon ti pale, avan nou antre vrèman nan travay nou pral fè a. Kontan anpil pou m kòmanse travay avèk nou jodi a. Mwen kanpe nan yon pyès kay pou m kòmanse a. Èske nou wè tou sa ke m gen kote m la a? Wi, gade, sa a se yon chèz, sa a se yon tab, sa a se yon kreyon, sa a se yon po flè. Tou sa ke nou wè ki nan pyès la, m rele sa anviwònman mwen. Nou menm tou, malerezman m pa ka wè kote nou ye, men nou gen yon anviwònman tou kote nou ye a. Nou kapab anba yon pye bwa, nou kapab nan yon pyès kay tou, nou kapab anba yon galri, nou kapab nan yon lakou, nenpòt ki bò. Gade tou sa nou wè nan anviwònman an e fè menm jan avè mwen, n ap di m non tou sa nou wè yo. Ebyen, kòm nou wè li, tou sa m ap gade, tout bagay mwen gade, tout objè m gade, li gen yon non, tout objè nou gade, li gen yon non tou. Men pou nou kapab konn non an, fòk nou pale, fò nou di moun nan sa l ye. Donk, lè n ap pale a, moun nan tande, li konnen sa bagay la ye. Donk, lè w tande a, sa k sot nan bouch ou a, se yon son. Tou sa k sot nan bouch mwen, se yon son. M kapab fè nenpòt ki son ak bouch mwen. M kapab fè a, m kapab di waw, m kapab di oke, m kapab di byen. Tout ça, ce sont des sons. Mwen menm, gon son m anvi di nou depi m ap pale avèk nou la, m ap di li, paske kounye a nou konnen se son li. M ap di nou, bonjour. N ap reponn mwen tou, wi. Vwala, tout moun reponn mwen? Bonjour, Madame Paul. Vwala, kisa nou reponn mwen? M te di nou non m deja, nou reponn mwen, bonjour, Madame Paul. Alò, m ap di nou bonjou ankò. Bonjour tout le monde, bonjou timoun, bonjou granmoun, e n ap reponn mwen, bonjour, Madame Paul. Oke, tout moun reponn mwen? Bonjour, Madame Paul. Bravo. Byen kontan. Donc maintenant, c'est fini pour le langage. On va passer à la lecture. Kounye a, m pral prezante nou yon bèl tifi. Tifi sa a, li rele Ani. Nou tande non ni? Men m fè son pou m ka di nou non ni. Èske n ap repete son yo? Ale. Ani. Se non tifi a. E mwen di yon son anvan, m di yon lòt apre. Kilès son mwen di avan? Mwen di a. Lò fini m di ni. Son m di avan an, tout moun ap repete li. A. Ankò, n ap repete son m di avan an, se A. Ebyen, son sa a, m pa ta renmen bliye li. Paske m renmen tifi a anpil, m ta renmen kenbe non ni. Donk, fò m kenbe son m di anvan an. Kilès son sa a? Se A. Ebyen, pou m kapab pa bliye son an, m pral mete yon ti desen devan nou, e chak fwa nou wè ti desen an, n ap di son ki kòmanse non tifi a. Donk, m ap mete ti desen an. Men ni. Vwala. Kijan yo rele ti desen an? A. Vwala. Ankò, se yon son. C'est le son A. M kapab rele l ankò yon lèt. C'est la lettre A. M ap mete l ankò. Men ni. Kisa n ap di lè nou wè l? A. Ankò, mete l, ki son? A. Ankò. Vwala. Chak fwa m ap manyen ti desen an, nou pral di son an. Ale. Vwala. Oke. Ebyen, kisa nou sot fè la? Nou sot li yon lèt ki rele A. Nou sot li lèt A. Nou sot li son A. Ankò, n ap li l ankò. Ale. Vwala, chak fwa m touche l. Oke, kisa nou sot fè? Nou sot li A. Nou sot li lèt A. Nou sot li son A. Donk nou konn yon son ki rele A e gen yon lèt k ale avèk li. Chak fwa nou wè lèt la, nou di son an. Nou sot li lèt A. Nou sot li lèt A, sa vle di nou sot fè yon lekti. On vient de faire une lecture. C'est fini pour la lecture. Maintenant, c'est l'écriture. Kounye a, nou konn li lèt A. Nou kòmanse vin fò. Men pou m te fè nou li lèt A, mwen te fè desen an sou tablo a. Lè l fin fè ti desen an konsa, nou di ke li ekri lèt la. Nou menm tou fò n aprann fè lèt la, fò n aprann ekri li, men chak moun pa kab gen yon tablo lakay li. Donk mwen pral bay, gade nan twous nou, n ap wè yon ti tablo, men ni konsa, n ap rele l yon ardwaz. Kijan nou rele ti tablo sa a? Yon ardwaz. Mentnan, n ap depoze ardwaz la devan nou, epi nou pral kenbe lakrè a jan nou wè men an ap fè a. Nou kenbe l avèk de dwèt sa yo, sa k pi kout nèt la avèk sa a, epi n ap soutni l avèk dwèt ki pi long nan. Apre sa, n ap ramne lòt dwèt yo epi n ap depoze l sou ardwaz la. N ap peze lakrè a. Leve men nou. Vwala, kisa nou wè? Nou wè yon ti tras ke n ap rele yon pwen. Donk, sa nou sot ekri la, kijan n rele? Yon pwen. Nou mèt repete, mwen sot ekri yon pwen. Oubyen m sot fè yon pwen. Oke, kounye a tout moun kapab fè pwen. Leve men nou, mete lakrè a, fè yon lòt pwen ankò. Kounye a, lè nou santi nou alèz, nou fè kantite pwen, nou santi nou alèz avèk lakrè a, nan men ki vle kenbe l la, a se moman la, nou mèt di, nou pral kontinye ekri pi devan. Donk vwala, lè nou bezwen ekri, n ap pran lakrè nou avèk ardwaz nou, e kounye a premye bagay nou konn ekri se pwen. Donk tout moun kapab fè pwen jan yo vle sou ardwaz la. Kounye a ke nou konn fè pwen avèk ardwaz nou e lakrè nou, nou kapab fè yo pi fasil ankò avèk yon lòt zouti. Olye ardwaz la, n ap pran yon fèy papye, men ni konsa w wè fèy papye a, yo rele l yon fèy papye bwouyon, sètadi w ap fè aprann fè anvan w fè sou meyè fèy papye. Epi kreyon an, men ni n ap kenbe l menm jan nou te kenbe lakrè a. Gade, gade men an, nou kenbe l konsa, nou soutni l avèk lòt la, dwèt ki pi long nan, n ap depoze l sou fèy papye a. Epi n ap fè pwen. Menm jan nou te fè l sou adwaz la, fè kantite pwen nou vle jiskaske nou santi nou alèz avèk men ki alèz la. Alezi, tout le monde fait des points. Trè byen, kisa nou sot fè la a? Trè byen, nou sot ekri de pwen. Nou sot fè de pwen. Donk nou sot fè anpil pwen. Donk kounye a tout moun konnen kijan pou yo kenbe oubyen lakrè a sou adwaz oubyen kreyon an sou fèy papye pou nou fè de pwen. Maintenant, c'est fini pour l'écriture. Nou fini ak ekriti a. Nou pral pase nan yon lòt chapit ki rele matematik. Mentnan, piske nou konn kenbe kreyon nou, tout moun kapab trase de pwen. Mwen menm, mwen pral mete yon pwen sou tablo a. Gade byen. M ap mete yon lòt pwen kole avèk li. M ap kontinye, m ap met pwen, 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 pwen. O, tout pwen yo kole. Ebyen, olye m chita m chak fwa pou m leve kreyon, m ap annik depoze kreyon epi m kontinye. Tou sa m ap fè, se pwen. Yo kole youn ak lòt. Tout pwen kole sa yo vin ban mwen sa yo rele yon trè oubyen yon liy. Ou wè sa, lè m kole pwen, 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 sa vin ban mwen yon trè oubyen yon liy. Kèlkeswa kote m depoze kreyon an, m ap depoze l sou kisa? Sou yon pwen. Nou pral fè menm bagay la sou papye a. Atansyon wi, mete fèy papye nou byen, se premye fwa n ap sèvi avèk li. Kenbe kreyon an jan m montre nou an, entre les deux doigts, antre dwèt sa a avèk sa a. Nou soutni ladwèt ki pi long lan, nou depoze l. N ap mete pwen. E nou pa bezwen leve l ankò non, n ap kontinye jan nou wè m sot fè a. E tout pwen sa yo ba nou yon desen. Kijan nou rele desen sa a? Yon trè oubyen yon liy. Nou sot trase yon trè. M rele l ankò yon liy. Kisa nou sot fè la? Nou sot trase yon trè oubyen yon liy. Kisa w sot fè? M sot trase yon trè oubyen yon liy. Se menm bagay la. Je viens de tracer un trait ou une ligne. Alò nou mèt mete yon lòt trè ankò, li fasil, mete ankò plizyè trè. Voilà, c'est fini maintenant pour les maths. On va passer à l'éveil. Kounye a, nou pral gade nan anviwònman nou, toutotou de nou, n ap gade èske nou wè tout bagay pwòp. Gade atè a si nou pa wè anyen. Paske lè n ap travay, se pou tout bagay pwòp nèt. Si nou wè gen bagay ki atè a, n ap ranmase yo. Si gen yon fèy, si gen yon moso papye, si gen yon fatra kèlkonk, n ap ranmase l. Men lè nou ranmase l la, sa pou nou fè ak li? Fò n gen yon kote pou n mete l. Alò nou pral chwazi yon bwat, yon sachè, yon kòbèy, nenpòt ki bagay, N ap dispoze li pou nou toujou jete tout fatra nou gen nan men nou. Si w manje yon sirèt, si w te gen yon bagay vlope, w ap jete papye a. Pa jete l atè, w ap mete l nan bwat la, nan sa w chwazi pou w mete l la. Si w gen yon bèl ti kòbèy, l ap byen bon. Si se ou pa genyen l tou, w ap chèche yon bwat kòm mwen di ou, oubyen w ap chèche yon panye ki pa gen twòp twou, epi tou sa k pa bon, tou sa k fatra w ap jete l ladan l. E objè sa a, swa kòbèy la, swa panye a, w ap rele li yon poubèl. Kijan w ap rele l? On poubèl. Poubèl la, li la pou jete fatra. Mentnan, lè w fin jete fatra nan poubèl la, se pa pou annik ou rejete l ankò yon lòt kote non. Lè w fin mete tout fatra w poubèl la, ou bezwen elimine fatra yo, w ap jete fatra yo. Si nan vil kote w rete a gen yon kote pou jete fatra, w a jete l. Si yo ranmase fatra, w a mete l deyò, men si yo pa ranmase, tou sa k ka brile, pa tout bagay non, kankou papye, vye fèy, w a chèche yon ti kote lwen kay la, w a brile li, men pa janm viv avèk fatra. Li pa bon pou zye w, li pa bon pou sante w non plis. Tout vye dechè sa yo la fè w malad. Donk, tout fatra fèt pou jete nan poubèl. Nou pral repete bagay sa tout moun. Tout fatra fèt pou jete nan poubèl. Oubyen ankò, fò m jete tout fatra nan poubèl. N ap repete sa ankò. Fò m jete tout fatra nan poubèl. Fò m jete tout fatra nan poubèl. Alò, se pa repete sèlman. Mwen konte sou tout moun, kèlkeswa kote y ap viv la, pou yo mete l pwòp e toujou sonje fòk gon ti poubèl. Kounye a nou byen travay, nou gentan aprann anpil bagay, nou pral fè yon ti kanpe. N ap pran yon ti poz, n ap rete yon ti moman, n ap detann nou, n ap tande mizik, n ap danse avèk timoun yo, n ap aprann ti pwezi, ti chan, anvan nou rekòmanse travay. Nou poko fini pou jounen an non, n ap pran yon ti poz. Kounye a, m pral rakonte nou yon ti istwa. Nou tande yon bèl mizik deja, m pral rakonte nou yon ti istwa. Vwala, se te yon abe. Abe a ki sa l ye? Se yon jèn gason k ap fè pè, k ap aprann pou l fè pè nan legliz. Ebyen, abe sa a te manje anpil. Vant li toujou twò plen. Epi, ki sa l te fè kòm travay? Li te fè lekòl. Li se te yon pwofesè lekòl, l ap pale avèk timoun, men vant li tèlman plen, l yon ti jan ap dòmi li menm, epi timoun yo tou ap dòmi. Li menm li konprann se tande timoun yo ap tande l konsa. Epi l di, Ou, ala timoun yo saj, se kankou ti zwazo m met nan kalòj. E se yon gran, nou tande ti istwa, tout moun kapab retni, nou rakonte abe a ki sa l ye ankò? Oke. Un grand abbé plein d'appétit. On abe ki te wo e ki te manje anpil. Un grand abbé plein d'appétit. Epi l ap fè laklas avèk timoun k ap dòmi. Alò li konprann se saj timoun yo saj konsa. Vwala, alò pa bliye ti istwa a, n ap reprann li ankò pwochen fwa n ap travay la. Kounye a, timoun yo pral chante pou nou. Tande byen yon lè n a kapab chante avèk yo. Mwen antre nan lekòl toupatou, pou mwen ka vin fò, pou m reflechi byen. Mwen antre nan lekòl toupatou, pou mwen ka tounen yon gran sitwayèn. Mwen antre nan lekòl toupatou, pou mwen ka tounen yon gran sitwayen. Ebyen, kounye a nou fin pran pòz la. Èske nou byen detann nou, nou amize nou? Gen moun ki dwe menm gentan al bwè dlo. Ebyen, kounye a nou pral reprann travay nou seryezman avèk tout materyèl nou. Nou pral fè lekti. Kounye a, m ap mete yon paj liv nou an devan nou. Si nou gen liv la, n a chèche paj la. Men, mete l devan nou, tout moun ap wè l sou ekran an. Tou sa nou wè jiskanlè nan paj la, se la lettre A ke nou aprann deja. Wè, se pa sèlman jan m montre nou an yo fè l, men gen gran A, gen mwayèn A, gen ti a. Men nou menm, n ap kenbe ti a pou le moman, epi n ap li tout. Oke, nou li yo? Enben, m pral li yo mwen menm pou nou wè si nou li yo byen. A, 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 A. M ap desann. A, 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 A. M panse tout moun li byen, li fasil. Kounye a, nou fini avèk lecture. On va passer à l'écriture. Kounye a, nou kòmanse, m te montre nou maten an, kijan pou n ekri lèt A, sètadi kijan pou nou fè desen an. Nou sonje sa? Kounye a, nou pral fè l sou ardwaz nou. Menm jan nou wè m kenbe lakre a sou tablo a, nou pral kenbe l sou ardwaz nou. Avèk, pa bliye, dwèt sa a, sa a, epi nou kenbe, soutni l avèk dwèt ki pi long nan, n ap depoze tout men nou konsa sur l'ardoise. Epi nou pral fè A. Nou mèt fè kantite A nou vle, kantite A nou kapab, avèk men ki vle fè l la, jiskaske nou santi nou alèz. C'est très bien, on a fait beaucoup de A. Gade yon ardwaz ki gen anpil A sou li. Gade si l sanble avèk pa nou an. Mwen si nou tout fè l byen, piske l fasil e fòk nou fò nan lekòl toupatou. Bon, c'est très bien. Maintenant, c'est fini pour l'écriture. Maintenant, c'est les maths. Nou deja gen ardwaz la nan men nou, nou sot fè yon pakèt A sou yon bò, n ap vire l sou lòt bò a, n ap toujou kenbe lakrè a menm jan an, epi n ap depoze l sou ardwaz la, n ap peze l. Kisa nou trase la a? Vwala, nou trase un point. N ap leve men nou ankò, n ap pral mete l yon ti jan pi lwen, n ap mete yon pwen ankò. Men kijan pou m ta fè pou m mete yon bann ti pwen depi nan pwen m te trase anvan an jis nan lòt pwen an? M a pral mete ti pwen, ti pwen, ti pwen, men m deja montre nou sa nou kab fè. Vwala, nou kapab pase lakrè a san nou pa leve men nou, e tout kote se va ti pwen. Vwala, on va faire ça. Kisa nou sot trase? Vwala, nou sot trase yon trè ke yo rele ankò yon liy. Alò, nou mèt trase plizyè trè sou ardwaz nou an. Vwala, kisa nou sot fè la? Chak moun ap reponn mwen. Mwen sot trase anpil liy. Qu'est-ce qu'on vient de faire? Je viens de tracer des lignes. On va répéter ça encore. Qu'est-ce qu'on vient de faire? Je viens de tracer des lignes. Donk kounye a tout moun konn fè trè, tout moun konn fè liy, se menm bagay la, e nenpòt ki lè nou bezwen li, n a konnen ki jan pou nou trase l. Voilà, c'est fini maintenant pour les maths. On va passer à l'éveil. N ap fè enpe ijyèn. Mwen te di nou lè nou nan yon anviwònman, si nou vle viv byen, se pou l, ki jan pou l ye? Se pou l toujou pwòp. E premye bagay pou nou fè pou l kapab rete pwòp la, sa l ye? Se chèche kote nou jwenn yon poubèl. Poubèl la, sa l ye? Se yon objè ki la kote nou ye a pou nou jete fatra. Nou sonje sa? Tout fatra, ke se fèy sèch, ke se bout papye, ke se vye sache plastik ki vini lakay nou, tout se pou nou jete yo nan poubèl. Menm si nou pral manje yon pen, pen an te vlope nan yon ti papye, papye a se pou l al nan poubèl. Si n ap louvri yon sirèt, papye k vlope sirèt la, se pou nou jete l nan poubèl. Si n ap ouvri yon ti pake biswit, se pou nou jete papye ki vlope l la nan poubèl. Okenn fatra pa fèt pou ale ki bò sa? Atè. Tout fatra fèt pou mete ki bò? Nan poubèl. Pa bliye ke si w pa gen kòb pou achte yon poubèl an plastik oubyen yon poubèl an pay, ou gen dwa pran yon bwat katon, ou gen dwa pran yon sachè tou. Men fòk gen yon kote pou jete fatra yo. Pa bliye, on doit jeter les fatras à la poubelle. Tout fatra fèt pou jete nan poubèl. On va dire ça, on va répéter. Tout fatra fèt pou jete nan poubèl. Vwala, tout fatra fèt pou jete nan poubèl. Alò, se pa repete sèlman. Mwen konte sou tout moun, kèlkeswa kote y ap viv la, pou yo mete l pwòp e toujou sonje fòk gon ti poubèl. Voilà, c'est bien, c'est fini pour l'éveil. Eh bien, maintenant, on va passer à la page multilingue. Nou konnen tout moun ke lè nou nan lekòl toupatou a, se pou nou vin fò, se pou nou konn anpil bagay. Se pa kreyòl sèlman n ap konn pale avèk franse. N ap konn pale kreyòl, franse, anglè, espayòl. Se pou nou konn pale tout lang. Alò, lè n ap aprann pale lang sa yo, n ap rele sa paj miltileng. Kounye a, nou pral fè paj miltileng, natirèlman, n ap kòmanse pa sa k pou nou, nan bon kreyòl nou an, n ap di, nou pral fè echanj, timoun yo pral pale avèk mwen. Bonjou tout moun! Bonjou, Madan Paul! Nou mèt chita. Mèsi, Madan Paul. Nou fin travay pou jodi a. Mwen menm mwen trè kontan pran kontak avèk nou. M sipoze nou menm nou byen kontan tou e ke nou travay byen, nou satisfè, n ap kontinye travay menm jan an. Alò pa bliye ke n ap kenbe yon bagay pou jodi a, tout fatra fèt pou jete nan poubèl. Il faut jeter les fatras à la poubelle. Donk tout moun nan lekòl toupatou se moun ki pwòp. Alò, au revoir tout le monde. Mèsi dèske nou te prete m atansyon pou nou travay. À la prochaine.